Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Notre-Dame de Lourdes, priez pour la guérison des malades. Notre-Dame de Lourdes, priez pour la guérison des malades. Notre-Dame de Lourdes, priez pour la guérison des malades. Sè frè m yo, nan non Jezi, nan non Notre-Dame de Lourdes, la grande infirmière, mwen salye nou tout, sitou moun ki malad yo. Le 11 février, se jou ke legliz konsakre pou lapriyè de manière spéciale pou malad yo. E le 11 février, se fèt Notre-Dame de Lourdes. Gen anpil pawas nan peyi Dayiti ki fete Notre-Dame de Lourdes. Pa egzanp, Notre-Dame de Lourdes se patwòn pawas Bèlfontenn, ki te fonde nan ane 1929. Notre-Dame de Lourdes tou se patwòn site militè ki te fonde an lane 1983. Lòt pawas nou genyen ki gen kòm patwòn yo Notre-Dame de Lourdes, nou genyen Ansapit, nou genyen Marbyal, nou genyen Lavout, nou genyen Gran Basen, nou genyen Taras dan Lartibonit. Nou gen toujou kòm pawas ki gen patwòn yo Notre-Dame de Lourdes, nou gen Solon dans le sud, nou gen Carrefour des Pères dans le nord, e nou genyen Moron avèk Bèladè. Nou swete bòn fèt a tout pawasyen, pawasyèn sa yo ki gen kòm patwòn yo Notre-Dame de Lourdes. Lourdes se yon ti vilaj nou te jwenn nan peyi Lafrans, anba pye yon chèn de montany yo rele les Pyrénées, nan peyi Lafrans. Nan lane 1858, te gen yon ti jèn fi yo te rele Bernadette Soubirous, ki te pòv anpil, ki paran l pa t menm mwayen pou voye l lekòl pou l te aprann katechis, donk li pa t menm konnen Lavyèj Mari, e menm paran l pa t menm ka ba l manje, piske l te oblije al pase jounen lakay yon marenn li a kèlke kilomèt de kote l rete a, yo te rele Bartrès, e aprè jounen an, l t ap gade mouton pou marenn nan, yo te ba l yon plat manje. E papa l ak manman l, yo te tèlman pov, se nan yon kacho prizon yo te rete. E majistra te twouve kacho sa li twò sal pou prizonye yo, e se la Bernadette Soubirous, li menm, li pral rete. Ebyen, se avèk moun sa a ke Lavyèj chwazi pou l fè 18 aparisyon, apati de fevriye 1858. E nan aparisyon sa a ke Lavyèj fè a la petite Bernadette Soubirous, an lane 1858, li te mande pou yo bati yon chapèl nan anplasman an kote li fè aparisyon, e se nan gwòt yo rele gwòt Masabyèl a Lourdes, kote gen yon rivyè ki pase yo rele rivyè Gav, ke Lavyèj pral fè se 18 aparisyon. Li pral ensiste anpil pou moun yo fè anpil chaplè, anpil wozè, e pou fè penitans pou peche yo e pou yo chanje kè yo, e pou yo konvèti. E nan la grotte de Massabielle, gon lè, Lavyèj te mande Bernadette pou l grate tè a. E kote l grate tè a, gen yon sous dlo ki pete, e sous dlo sa a, se pa de moun li pa geri. Jis kounye a, dlo sa a, li egziste toujou, e gen anpil moun ki sèvi avèk l'eau de Lourdes la, yo gen maladi, yo jwenn gerizon yo anba maladi yo e de manyè ke menm doktè pa ka eksplike l. Se kijan Lavyèj te parèt, menm jan nou wè estati sa ki dèyè m nan, estati Imakile, nou wè ke gen de ti woz sou pye Lavyèj, les pieds nus, li gen yon riban ble pase nan tay li, li gen yon bèl wozè ki pann nan men l, e lè kire pawas la te mande Bernadette Soubirous ki non dam nan, paske Bernadette pa t al lekòl, li pa t fè premyè kominyon, li pa t konn non dam nan, ofèt se te Lavyèj. E labe a, kire a, te rele Peyramal, li pa t kwè. Li te mande Bernadette, mande dam nan ki non l. A plizyè repriz, dam nan pa t vle di non l, e yon bo jou, lè l mande l ki non l pou l ka di labe Peyramal ki jan l rele, ebyen li leve zye l vers le ciel, epi li mete de men l ansanm, les mains jointes, e li di Bernadette nan patwa Bernadette, paske Bernadette kwè ke se t on fransèz, men li pa t al lekòl pou l te aprann lang fransèz la byen, men te gen yon patwa, e se nan patwa Bernadette la, li reponn, Que soy era Immaculada Concepción. Je suis l'Immaculée Conception. Se yon dògm de fwa, yon vérité de foi ke 4 an pli to, an lane 1854, pap la te pwoklame. E se a ce moment-là que le curé de la paroisse, l'abbé Peyramal, te vin kwè ke Bernadette te bay laverite. E Immaculée Conception, sa vle di ke nan le sen de manman la Vierge Marie, Sent Ann, li te fèt san le péché originel. Kontrèman a nou menm, depi nou fèt, nou fèt avèk le péché originel, ke sakreman batèm efase. Men la Vierge Marie, li fèt imakile. Je suis l'Immaculée Conception. E Lourdes, ki te yon ti vilaj de rien du tout, kounye a tounen yon gran sant entènasyonal de pèlerinaj, kote moun ap soti, des millions de moun k ap soti toupatou pou vin al an pèlerinaj, pou fè chaplè, fè adorasyon Sen Sakreman e jwenn anpil gerizon. E mwen ankouraje nou, menm si se yn fwa nan lavi nou, mete yon ti kòb de kote pou n al nan lye sen sa, lye sa ke la Vyèj chwazi a, kote gen anpil mèvèy, anpil gerizon k ap fèt. Alò, 11 fevriye, yo konsakre l kòm journée de prière pour les malades. Ebyen, nou tout, d'une manière ou d'une autre, nou gen yon maladi ke nou bezwen gerizon de yo. Alò, gen maladi kò a, maladi fizik, ou gen kansè, sida, kolestewòl, sik, tansyon, tout kalite maladi. Lè w malad, nòmalman, w al kay doktè. Se Bondye ki met doktè yo. E se Bondye ki bay doktè yo entelijans pou yo kapab swanye nou. Gon liv nan Labib la rele Eklezyastik chapit 38 ki voye doktè yo monte. Alò, le docteur soigne, men se Jezi ki geri. Donk, chemen nòmal, lè w malad, se al kay doktè epi pran medikaman ke yo preskri yo. Men Bondye, trè souvan, li konn geri moun de manyè mirakilez. Swa a lenstan menm oubyen au fur et à mesure. Donk, gon sakramantal trè pwisan yo rele dlo benit ki konn ede gerizon. Pa egzanp, lè w bwè dlo benit la, w lave zye w avèk dlo benit la, gen anpil moun ki konn jwenn yon gerizon konsa. E lè w ap pran medikaman tou, si w lapriyè sou medikaman an, w fè yon prèt beni medikaman yo, li gen plis efè. Donk, mwen swete nou, nan cette journée mondiale des malades, ebyen ke nou jwenn gerizon pou kò nou. Lamès la tou gon gran pwisans de gerizon. Lè pè a leve kalis la, ou di sang précieux de Jésus tonbe sou mwen. Ou mande Jezi pou l fè yon transfizyon sangin pou ou, pou l ranplase san pa w avèk san pa l. Donk, ce sont des, lamès la son sakreman de gerizon tou. Ou gen pandan le 16 sakreman ap pase, ou gen dwa make gerizon pou kò tou. Lòt maladi nou genyen, ebyen, se maladi nanm nan, e maladi espirityèl. E sa, se maladi peche. Ki pi grav ke tout lòt maladi, paske lòt maladi yo kapab touye kò, men peche ap touye nanm ou menm. Ou kapab mande la grande infirmière Notre-Dame de Lourdes, si kè w malad avèk maladi peche pou w jwenn lagras la. Lè w malad, se peche ki fè w malad la, paske nou tout nou se pechè, kijan pou w fè jwenn gerizon? Sa jwenn prèt. Konfese. Depi ou konfese, menm si w te gen 10 000 peche, imedyatman lakonfesyon, ebyen li efase tout peche. Donk mwen swete nou tout k ap koute m la, e al jwenn yon prèt, konfese souvan souvan, nou kapab konfese chak mwa, e a se moman la, e kè nou, nanm nou a an bòn sante, paske gen moun kò yo an bòn sante, men y ap viv nan le peche, nanm yo malad. E gen lòt maladi ankò nou kapab mande an sèt journée des malades Notre-Dame de Lourdes geri nou, se la maladie, la guérison intérieure. Gen anpil moun kè yo malad, yo toujou tris, e kè yo pa janm kontan akoz de yon imilyasyon, yon trayizon, yon bagay ki te pase depi nan anfans yo, nan jenès yo, oubyen pwoblèm yo rankontre nan fwaye yo avèk timoun yo, kote y ap travay la. Alò, kè yo santi blese, oubyen yon enji, yon betiz yo te di yo, yon jouman, yon vye pawòl ki blese kè yo. Ou kapab mande Notre-Dame de Lourdes, la grande infirmière, pou l pale avèk Jezi pou ou, pou l kapab geri les cœurs meurtris, les cœurs blessés. E gen maladi lwa tou, nou kapab mande Notre-Dame de Lourdes, nou wè li gen yon sèpan anba pye l, sèpan se Satan, se baka, dyab Danbala gen anba pye l ap kraze l. Tout moun ki gen maladi lwa, maladi Satan, maladi dyab rasyal, ekspedisyon, kout poud, fè w, bagay yo te fè sou ou, ou kapab mande jodi a, e ki journée de prière pour les malades, pou kapab ede w anba maladi lwa pou gen lasante. Nou konnen lè w gen maladi lwa, enben li bon, sa ki bon pou sa kòm remèd, ou gen jeûne au pain et à l'eau le mercredi et le vendredi pandan 24 è tan, ou gen le rosaire, ou gen lamès, ou gen la communion, ou gen la confession, ou gen prière supplique à Saint Michel Archange, ou gen litanie des saints, litanie de la Vierge Marie, litanie du Saint Nom de Jésus, litanie du sang précieux de Jésus, e nou gen tou les sacramentaux, dlo benit, sèl beni, ki kapab ede nou, epi les bonnes œuvres ki kapab ede nou avèk tout kalite maladi lwa. Donk mwen swete nou an se 11 février, journée internationale pour les malades, mwen swete ke l'infirmière Notre-Dame de Lourdes akonpanye du Doktè Jésus rann nou on vizit, nou menm ki malad nan kò nou, nou menm ki malad nan lespri nou, nou menm ki malad nan kè nou, nou menm ki gen Satan, dyab ki kalite maladi lwa, pou nou jwenn yon bòn gerizon, pou nou gen yon sante pafèt. Nan non Notre-Dame de Lourdes, patwòn dè malad, mwen beni nou tout, nan non Papa a, ak Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn.